Sa va fè nou anfòm? E wi, teknoloji salye w, ou menm espesyalman k ap gad videyo sa nan lè sa. E kèlkeswa kote w ta twouve w nan mond lan, e wi, teknoloji salye w. E nou pral aprann ansanm nan videyo sa. Nou pral pataje ansanm sa nou konnen. E m swete ou menm tou w ap aprann yon bagay. E si w te deja konnen l tou, ou kapab rafrechi memwa w tou. Afen ke toutotan w ap fè repetisyon, sa ap pèmèt ke ou plis kapte epi ka fè sa w te konn fè deja. E nan videyo sa, m pote pou ou espesyalman kòman ou kapab pwojte ekran telefòn ou sou òdinatè w. Se sa nou pral wè nan videyo sa jodi a, nou pral wè kòman ou kapab pwojte, sa vle di ekran telefòn ou ap gade, menm jan w ap gade ekran m lan sou òdinatè a la. M pral montre w nan videyo sa kòman ou kapab pwojte ekran pa w la sou laptop ou, si w ta gen laptop oubyen ou gen yon òdinatè lakay ou ta renmen pwojte ekran telefòn ou, paske dèfwa ou ta renmen anrejistre kèk bagay, ou ta vle pwojte l pou kapab fè anrejistreman sa. Ebyen se sa m pral montre w nan videyo sa jodi a. Nou pral aprann ansanm. Rete la e swiv jiska lafen pou kapab konnen kòman pou fè sa. E pou pwojte sou telefòn ou, aktyèlman la gen televizyon ka pwojte ekran telefòn ou sou li. Pou pwojte l gon, se yon sistèm ki rele Miracast. Miracast la se yon sistèm kote ke ki pèmèt ou pwojte ekran telefòn ou sou yon lòt ekran, ki pèmèt ou pwojte ekran telefòn ou sou òdinatè ou oubyen sou laptop ou. Sistèm sa rele Miracast. Gen telefòn ki tou vini avèk sistèm sa ladan l. Pa egzanp, telefòn pa m lan, li tou gen sistèm sa ladan l. Li se yon Huawei, li tou gen sistèm sa ladan l. Si m desann ekran an la, ou kapab remake sistèm lan. Ou kapab remake m gon meni sa ki rele Mirror Share. Mirror Share sa, se li ki pèmèt m kapab pwojte sou òdinatè, m kapab pwojte sou televizyon alèz. Men gen telefòn ki pa genyen l. Gen telefòn ki pa genyen meni sa tou enkòpore ladan. Men ou kapab pwojte, sa pa vle di si pa genyen ou pa ka pwojte. Ou kapab toujou pwojte. Men se sa nou pral wè nan videyo sa la. Pou n fè sa, si telefòn ou pa ta gen sistèm sa, Mirror Share la ladan pou kapab pwòp, pou kapab pwojte otomatikman, ebyen, nou pral fè sa ansanm, nou pral wè kisa ou pral bezwen pou fè. Kisa w ap bezwen fè? Nou pral ansanm avèk ou. Nou prale sou Play Store, ou menm ki gen telefòn, nou prale sou Play Store sou li, nou prale sou Play Store. Nou pral telechaje yon aplikasyon k ap pèmèt nou pwojte. Ou menm ki pa genyen sistèm nan tou enstale sou telefòn. E lè n fin antre la nan ba de rechèch la, la n ap ekri Screen Mirror. Screen Mirror se aplikasyon k ap pèmèt nou pwojte sou ekran òdinatè. Nou ekri Screen Mirror, m antre la. Egzakteman li ban mwen la, se ti aplikasyon ble sa. M ap klike sou install. M enstale l. M ap mache, m ap enstale l. E m ap mache la. Li fin enstale trè rapid. Se trè byen. Kisa m ap fè? M ap ouvri l kounye la. M ouvri aplikasyon kounye a. M ouvri aplikasyon Screen Mirror la. E m ouvri l la. Li gen sistèm, li gen yon sistèm ou kapab peye sou li, ou kapab peye pou, ou kapab peye si w vle. Men sa pa enpòtan. Nan, nou prale nan dezyèm meni, nou pa klike sou premye meni ki an wouj la, nou prale sou sa k anba a la. Nou rantre ladan. E aí tá a injustiça, porque você tá sendo uma Sa se piblisite k ap pase sou li. Sa vle di lè w pa peye, ou gen piblisite, nou fèmen piblisite a. Mentenan, l ap mennen w la, lè w fin fèmen piblisite a, ou rantre la. Kisa w ap gen pou w fè? Ou gen plizyè meni parèt la. Men sa w pral fè, ou pral anba a la, kote w wè ti wonn wouj la anba nèt la, ou rantre ladan. Sa li di w pou pèmèt ke aplikasyon an kapab anrejistre videyo e foto sou telefòn nan, w ap fè, ou pran dezyèm meni an la pou aksepte l. Epi egzakteman yon kòd parèt la. Sa se yon kòd, yon kòd QR parèt. Mentnan, kisa nou pral fè avèk kòd QR sa? Kòd QR sa, li pral pèmèt nou skane yon kòd sou òdinatè a. Kote nou pral jwenn kòd sa, nou pral wè ansanm avèk kote nou pral jwenn kòd sa. Nou prale tou wè anlè a la, li ba w sou ki sit pou ale. Li tou ba w sit aplikasyon ki se www.screenmirrorapp.com. Se sou sit sa nou pral annik rantre sou òdinatè nou an pou nou kapab skane kòd la, pou nou kapab pwojte ekran telefòn nan sou òdinatè la. Nou pral fè sa ansanm. Mentnan nou sou ekran òdinatè nou an. Kounya nou sou òdinatè la. Nou pral rantre, jan m te di nan, sou sit wèb la ki se Screen Mirror App. Epi w rantre sou li. Ou rantre sou li pou kapab al skane kòd ki te parèt nan aplikasyon an. Sa se li menm, premye pati sa, premye sa, Screen Mirror sa, se li n ap pran. Se li menm n ap klike sou li pou n kapab al skane kòd la. Nou klike sou Screen Mirror. Epi imedyatman ou kapab remake kòd QR la afiche pou n kapab skane l. Sonje kòd ki te parèt la, kòd ki te parèt sou aplikasyon an. Se li nou pral skane. W ap annik mete l sou kòd la, mete kamera sou kòd la, pou l kapab pran, pou l kapab skane otomatikman. E imedyatman, li sou telefòn ou, l ap mande w pou w kòmanse mentnan. W ap annik klike sou kòmanse mentnan. E imedyatman ou kapab remake telefòn mwen gentan pwojte sou òdinatè m lan la, ekran gentan pwojte nòmal sou òdinatè m lan la. Se konsa ou pwojte sou ekran òdinatè w, ou menm ki pa ta tou gen pwogram sa m te montre w la ki se Mirror Share. Si telefòn ou pa genyen l, men se fason sa ou kapab itilize pou pwojte sou ekran òdinatè w, ou menm ki ta renmen pwojte sou ekran òdinatè w. Se konsa ou fè sa, ou kapab ba l zoom anlè a la. Anlè a la ou kapab ba l ti zoom oubyen ou kapab diminye. Sa se pou agrandi l, ou kapab fè l parèt pi gwo nan ekran. Se konsa ou kapab fè sa. Sa se pou ou kapab pran yon imaj tou. Ti flèch tèt anba sa ou kapab itilize pou pran yon imaj. Se konsa ou pwojte sou ekran òdinatè w. Se sa m t ap pataje avè w nan videyo sa jodi a, e m kwè w te aprann yon bagay. E ou menm tou si w te aprann yon bagay, ou kapab pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou, li menm tou li kapab aprann kòman l kapab pwojte ekran telefòn li sou òdinatè l. Se trè senp, se fasil, se pa konplike pou fè sa. Dakò? N ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw!